TC Prods presents La trahison et la vengeance. Monchè, bagay sa fin avè m nèt wi mesye, bagay reflechi sa mesye. Aprè m al kot Jeff mesye, pou sa m fè mesye, m met ajenou nan pye misye mesye, pou misye padone m, li pa eseye konprann mwen. Yo, alo Black. Yo, Cobra X. Sa k pase frè? M jwenn misye wi men. Ou jwenn frè a? Oh, tout bagay jere. Men misye mande 90 mil dola wi men. Oh, tout kòb sa misye mande men. Ebyen men ok, m ap jwenn bòs la, m ap pale a misye bagay pou m konnen. Èske ou kwè misye ap bay li menn? E alèz wi frè. Ok frè, m ap tcheke w. Ben pa encho menn. Tout bagay gentan prepare la nèt wi. Enben yo n ap tann wi. Enben ok men, pa encho non. Yeah, pa gen pwoblèm. Kèt, m pa ka konprann anyen non mesye. Vwa sa k rele m avan yè a, li pa di m kiyès li ye, tou sa. Ricardo. Wi, sa ki pase? Poze kò w. E bon chita pou kò w menm. A ou konnen. Bon se, ki bon vant mwen isit la? A ou konnen menm, gen kèk bagay m t ap jere, sa fè m pa t gentan tcheke w menm. A men sa ki ye frè m, panse w te lage frè w menm. Pa pale de sa menn, m pa konprann figi w non menn, e pa w sòb menn. Pwoblèm, pwoblèm. Sa w di m la, piga e menm bagay Jeff la k ap, tankou k ap travèse w la non menn. Kòmsi w te konnen menn. An palan de sa menm, pandan m te sou plas la, m te al pran yon ti van sou plas la. M te kwaze de twa medam, e jan y ap pale a sanble Jeff p ap gad sa konsa non frè. Konplo? M pa kwè, m pa kwè yon bagay konsa. Bon m di w menn, Jeff p ap gad sa konsa vre non menn. M pa kwè Jeff t ap kwè yon bagay, ap fè yon bagay konsa non. Kot sa m te gentan gen aswè a nèg la la? Daprè jan m te wè medam yo ap pale a, sanble Jeff p ap pran sa konsa frè. M pa kwè, m pa kwè. Shit, kòm m gentan bay nèg yo misyon, nèg yo gentan sou misyon deja. An m pran lari a, m a gad kijan lari a ye tande. Mezanmi, oh, m ap mouri, dat m ap monte la m poko ka rive. Mesye, si m te rankontre a Jeff, dat m pa wè l, ban m fè yon monte pi wo. Bonswa Jeff. Mwen pa bèbè Jeff, si m di w bonswa ou ka reponn mwen. Fòk pou m reponn ou. Kòman si se yon fòk la ye kounya la ou pa ka reponn mwen? E si m te reponn ou? Kòman si w vle reponn mwen? Ou pa bare m non jis jwenn nou de a chita. M pa bare w. Pale ou te jwenn ap pale. Bay pi de jan kounya. Hein? Kounya la w pase m nan tenten. Ou jwenn nou tou de chita. Se pa chita te jwenn nou chita. E toujou konsa nou jwenn nou tou lè de chita. Sa sa Ricardo te ye mwen. Zanmi w? Enben sa sa ye mwen. Mennaj ou? Enben ok poukisa kounya la w pa ka kwè m? Ke m pa ou pa konnen lè lè gen lè mennaj ou gon zanmi ou sipoze kanpe lwen. Ah ou pa serye. Serye. Kote se tou jis jwenn m ap pale ansanm avèk Ricardo. Jwenn w ap pale avèk Ricardo. Toujou konsa, e toujou konsa, e toujou jwenn ap pale ak Ricardo. Kisa te jwenn nan fè? Menm chita la, men Ricardo chita la, menm chita pale bagay sa yo. Epi poutèt sa w ap meprize m pou bagay sa yo. Sa m fè a li m ka fè. Li rete fè plis bagay toujou. Wi, paske vizaj ou pou mwen la pa renmen. A di wè la di w bebe kòman w ye. E sa te bezwen? M pa di sa, men omwen m di w bonswa w ka reponn mwen. Antouka, m pa ka reponn ou non. Sa k fè sa? Paske m pa kab. Kounya w pa ka reponn mwen, tandiske depi lè goumen an, m pa janm tande w, m ap rele w nan telefòn, ou pa pran apèl mwen. Antouka, men m ale, m Kòman w ale a? M ap pale ansanm avè w ale, ou serye la? Èske m pa serye a? Kòman w ale a? E pa pale m ap pale ansanm avè w? Ale, m ale, m ale. Epi sou sa w ap tann mwen. Sa vle di kisa? Kijan sa? M ap pale ansanm avè w w ap di m w ale. Antouka, n ap ale. Jeff wi. Yo, sa k pase la? Tout bagay jere, m pale a misye deja. Pase la. Woy. Pase frè. Poze. Ay frè, ay matè. Ay frè. A kwa se menm? Bagay, n ap tann. Vwala misye. Yeah. Enpòtan, m panse misye pale avè w deja. Tout enstriksyon yo tonbe deja. E tout bagay jere alèz, konn ap gade mwen. Mwen, yo te konnen bagay pa m nan tout nan men m yo pou m jere tout sa m ap jere. Alèz, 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 ban m di w. Men ou mèt poze w, m panse ke kòmsi ou pare pou misyon an tou. Wi, byen. Ok, men bòs la ap tcheke nou talè mesye. Nou mèt poze san nou kòmsi pou m di yon dènye mo a misye pa epi pou m kòmanse jere tout game. Ok. Alo? Yon kado. Apre mwen ba w tout tan sa pou reflechi. Kounya, èske w vle abandone oubyen kisa w dwe fè? Wi, mwen deside swiv ou. Wi. Yon lòt misyon ou pral jwe. Gen 3 medam. Ou pral kote yo. Yo pral antre nan klan Jeff la. W ap voye youn kòm espyon. Men ki non 3 medam sa yo? Melody, Ashley, Kimberly. Epi ba w tout enfòmasyon de Jeff. Apre, m ap ba w tout enstriksyon yo. Mande nenpòt moun. Nenpòt moun m jwenn. M ap mande pou yo. Ok. Ou prale nan Vila Raya. Se la w va jwenn yo. Epi w parèt. Kèt, bagay Jeff sa kòmanse vle domine m tou wi. Mesye, avan yè mesye mwen kontre avèk Jeff, mande. E Jeff pa pran konsèy nan men pèsonn moun. Kaka mesye, pou ti kou ba X la blom dènye lè la mesye. Sèl sou misye m gen espwa wi menn. Ah man gade konbyen m renmen misye, tout kote m chache misye m pa jwenn misye men shit. Shit man, nèg yo mande tout kòb sa, kèt. Fòm ta tcheke bòs la nan bagay sa, fòm ta tcheke bòs la, fòm met misye an may li. Non kaka mesye, m pa ka wè kobra X nan geto a la menm non mesye. Oh, wa misye lòt bò a. Mwen kontre avèk Jeff, m mande Jeff eskiz. Jeff fè m wont. On Jeff chak tan te konn ap di oh Vanessa m renmen w bagay m vle fè vi ansanm avè w. La Jeff chwazi ban m vag konsa. E jan m wè Jeff ap pouse la, bagay yo pap dous. Li pap bon pou ni Jeff, ni Ricardo, ni Vanessa. E sa ap pote yon move repitasyon nan sosyete a. E m pa ka rele frè m nan pou m di l sa. Bon kote m konprann li wi mesye, paske li pat vle m pale a Ricardo, m al nan chita pale a Ricardo. Sa ki mal la, m pa wè, m pa jwenn moun ki ka fè m pale ansanm avèk Jeff, bon, m pa ka rele l nan telefòn, m pa ka al lakay li. Sa m dwe fè la mesye? Kèt, sa pa Vanessa chita la. Oh sèm, pran chita pou kòw. Ah ou konnen, akoz de bagay Jeff la, m vin pran ti van ba la sista. Kòman ye menm? Ah m la wi, e ou menm? Konnen, m ap gade. Men m ap pase la m wè yon ti jan tris anpil wi. Sa k pase? Ou konnen menm bagay Jeff la bagay sa, tout sa menm vin banm pwoblèm e sa k fè m la wi. Li pa janm pale avè w toujou? Li pa sa, bon tou dènyèman la m wè Jeff, m mande Jeff eskiz, li pa chwazi padone m tout sa. Aprè sa m rele l nan telefòn, li pa vle pran apèl mwen. So ou konnen frè m tèt anpil, li difisil, ap difisil pou l konprann ou, men m panse lè ke l konn verite a, aprè kèk tan ankò sa ap repare, m panse l ka padone w tou. Depi w di m sa, m kwè aprè sa kòman tout bagay ye. Li pa anfòm, sof li menm ki pa twò byen paske li toujou ap panse. Kote w pral la? M ap rive pi devan la m pral achte yon ji. Ah ok, menm ke Jeff pa pale ansanm avè m lè w wè l wa di m m salye l. Enben ok dakò se pa. Oh Kobra. Ah non, anyen m ap chache mesye. Sa k pase kote w ye menn? M tèlman chache w menn. Yo men, mwen tou m ap chache w tou wi menn. Sa k pase, sa k pase, di m sa k tonbe, di m sa k tonbe menn. Pakèt bagay m t ap jere pandan moman, sa k fè m pa jwenn ou. Enpòtan, enpòtan. Di m non, sa k tonbe, sa k tonbe, sa k tonbe. Yo, men men ban m di w, m pa la nèg yo fè, men nèg yo pa gen yon voum kòb papa lanbe. Sa k pase, konbyen nèg yo mande w la? 90 mil dola. 90, gya! 90 mil dola menn. Lè mwen konn, ou pa konn sa w pral fè. Ah nèg, m panse nèg yo pral di yon bagay pou 10 mil yo menn. Bagay trè fasil konsa menn. Yo, ban m di w, wè, kòmsi wè misyon sa w bay jere a bro. Se yon misyon kòmsi ki tèlman strik e fò m pase swa ladan, fò m pa kite tras, kòmsi pou yo pa, kòmsi pou yo pa detekte nèg mwen yo menn. Tout sa yo menn. M konprann li menn. Epi yo, menm depi e pou m vanje avèk Ricardo menn, yo, m ap fè tout sa m kapab wi, paske misye, si m pa vanje ak misye, misye pral pran m pou ti mawozo menn, yo. E fè jan menn yo, fò m fè yon bagay kanmenm wi menn. Ebyen, kòb ou pou retou la, m gentan met w a may. Yo, m konn sa m pral fè menn, m pral desann pi ba la menn, pou m ka gen de bagay m pral jere menn, e m ka jwenn kòb menn, pou m ka jere menn. Yo, madi a 2 zè m ap pase, m ap lage tout bagay nan menm. Ah, cho non frè m. Madi. Alèz. Pa pale. Epi tout bagay ap kòmanse, m ap ba w bagay sou de ti chèz, jan w vle l la. Yeah. Pa cho non frè. Fè tèt. Wi, m kwè m nan Vila Raya la wi. Kontinye machin nan, pi wo. Wi, bro, sa k gen menm? Yon ti enfòmasyon m ap mande w, baz. Èske m pa nan Vila Raya la? E bò isit la ki Vila Raya. Monchè, èske w pa konn 3 medam? Ki non ankò ban mwen? Gen youn ladan yo ki rele Melody, youn rele Ashley, lòt la m bliye non an. Ah, ki medam, medam Melody yo? Wi. Medam yo, sou ti plas la. Ou kwè m jwenn yo la wi? Wi. Ou èske jwenn yo? Wi, ou prèske. Ale. Oh, anpil respè baz. Ok, mèsi baz. Ale. Alo? Alo, Sofia. M ap tande w wi. E ou pral kote Jeff, w ap monte tèt li, e ou pral jwenn Ricardo w ap fè menm bagay la. E si yo arive sispèk mwen? Yo p ap sispèk ou. Fè m konfyans, men sèlman veye dèyè w. Wi, m ap jere sa wi. Apre m ap ba w tout enstriksyon yo. Wi, ok. Ah bon. Ashley, kot Kimberly? Kimberly malad wi, yo te di m konsa li pa byen, lopital li ale kounya yo oblije kenbe l. Mezanmi, bonswa medam, kijan nou ye? Byen. M genlè deranje nou wi. Se yon moun ki te voye m kote nou la paske li di nou konn fè misyon. Nou toulède. Li di e 3 medam m ap jwenn. Men kot lòt la? Si w bezwen di nou yon bagay, ou mèt vin di nou sa dirèk. A chita nan mitan nou. Ah, ok. Ok. Bon. M pa konn si nou konn yon patnè ki rele Jeff. Nou konnen, nou konnen l wi. Nou konnen l. Ok, sa vle di la, misye fè m yon tenten, ale di li klere, li fè yon klan. Ale di la, l anvi vanje ansanm avè m. Mwen menm tou, m p ap kite l konsa. A vle di, ant nou yonn nan la, m bezwen nou yonn ki pou jwe yon plan pou mwen. M pa konn si n ap ka jere sa. Ki jan de plan? Ok. Plan n ap jere pou mwen an, so, e nou pral nan baz li a. N ap renmen avèk youn nan patnè l yo. N ap renmen avèk youn nan patnè l yo, men kòmsi sanblan. Epi tou, n ap renmen avè l, epi tou sa, n ap toujou ban m baz lakay mwen, paske mwen voye n fè plan. Epi tou, n ap just vin di m kijan l ap fonksyone, paske kontwòl li m bezwen konnen senpleman. Ebyen pa gen cho non, pa gen cho non. Ah, ou pa bezwen pè. Depi w fin fè, depi w fin fè bagay sa, epi tou lajan. Ok, pa gen cho. Mèsi anpil medam. Ok, pa gen pwoblèm. Ey, m pale w. Woy! M bliye, m pa menm ban nou non m non. Non pa m se Ricardo, epi. E pa pou sa m rele w tou non. Ok. Pou nimewo w. Oh, l ap byen pran tan, ban m mete l douvan. Men, ou pa rele djaz sa fasil non. Pase ou konnen m gen lòt misyon m ap jere. An palan de sa, kijan w rele? Non pa m se Ricardo, e ou menm? M se Melody. Ashley. Ashley. Ok, m kontan non an. Ok, nan ant nou de a, kiyès k ap jere pou mwen? M ka fè sa. Ok, ok Melody. M konte sou ou wi. Pa gen pwoblèm. M kite nou. Yo, nou sou misyon. Nou sou misyon wi. Fò n jere bagay la byen la. Ebyen m sezi. Kèt. Kounye a la, m pa janm mande si m si l pran konsèy Jeff ou pa. Kanmenm, m ap gade pou m wè si l p ap vin kote m jodi a. Oh, oh, bonswa Besti. Bonswa, kòman ou ye? Mwen, madanm, manke pa wè w wi. Tèt mwen pati. Sa k pase? M la m ap gade. Ban m kontwòl Jeff la. Bon, pitit, davwa pitit mwen kote a Jeff. Mwen menm m al mande Jeff eskiz pou sa k pase a. Jeff imilye m nan wout la wi sè m. Imilye? Oh, oh, bon, m di w m tèlman sezi. Ebyen bagay serye Jeff ap fè? Jeff kite m kanpe, Jeff deplase l ale. M tèlman sezi pitit. E m wont ankò. Kòman l fè konsa? Li pa menm konfime bagay la menm ebyen sa l ap fè? Oh, pitit m di w m tèlman sezi, m di epi Jeff sa k pase ou pa renmen m ankò bagay sa. M di m ki bagay renmen m ap vin pale la la. Lè m wè pitit, lè m wè l prale pitit. M vrèman gade Jeff ki prale. Tèlman Jeff fè m wont, m tèlman sezi. Antouka, m pa kwè pou Jeff ta reyaji konsa non. Ah, m sezi madanm. Li pa menm konfime menm ebyen konsa l ap imilye w. Sa pi mal la, depi lè bagay la pase ankò m pa wè ni Ricardo. M pa wè moun sa yo menm pitit. Ou pa wè Ricardo tou? M wè l non, m pa janm wè moun sa yo non. Oh. Tèt chaje. Antouka madanm, m p ap twò rete non paske se kote moun m ap kouri al anba la cheri. N ap fin pale kòkòt. Ebyen ok bebe. Dakò madanm. Dakò cheri. Kèt menn. Jan misyon sa ye la, 3 nèg yo p ap ka jere misyon an. Jan pa itil moun anyen non menn, shit. Fò m tcheke yon lòt nèg. Oh! Dan devan, m tou tcheke dan devan. M konn dan devan ban m sa sou de ti chèz. Dan devan, kote misye ye la? Tèlman misye pa tcheke m wi menn. Ok, men dan devan. Wi, fò eseye aranje sa paske moun sa yo gon bagay pwofon. Paske si yo kenbe w, y ap tiye w wi cheri. Alèz, pa gen kou rate. Yon sèl kout kle m ap ba nou. Wi. Men dan devan. L ap sone, l ap sone, l ap sone. Pran apèl la non dan devan. Shit. Telefòn mwen ap sone. Yo alo bòs, sa k gen la? Yo dan devan. Sa k pase? Poze, poze monchè. Ou pa m tcheke m menn. Yo, m gon plan wi menn, m gon plan mwen. An, yon aksyon w ap jere la? Yo, m gon plan vanjans men sa vle di la menn. Yo, m te gentan bay 2 nèg, 3 nèg jere plan. E pa 2 non, 3 nèg jere plan. Men menn yo, m sispèk plan sa ka danje pou nèg yo. Men m konnen ou bon, ou bon, ou smart ou ye nan bagay sa. Epi menn m di w fò m tcheke w menn. Ou konnen m pa ka pa tcheke. Enben ou konnen dan devan toujou la. Bagay menn, ah, ou ta tcheke m depi lè sa deja. Sa k pase kote w ye la menm? M ap rive sou ou wi menn. Enben sa w ap fè, w ap vin kote m? Enben wi menn, yo m ap tcheke w menn. An bon ebyen m ap tcheke w. M ap vini. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ah bon, wè la, dan devan, jan m konn dan devan danje mesye, misye asepte plan. Wè la, antèn nan vin pi bay kounya, antèn nan vin pi klè kounya. Kounya m gen kontwòl tout bagay atè a. An m tcheke, an m tou tcheke misye menn. Wi. Oh, medam. Oh, Kimberly. Kòman w ye la sè m? Ou kwè w te malad? Sa non. Ou kwè w te malad? M poko janm refè non. Ou konnen lopital kote m te ye a, yo voye m pou m al pran swen lòt bò paske ka m nan tèlman grav. Sa w di m la, men yo poko di w ki maladi ou fè toujou? Yo poko di m. Men yo di ka m nan grav. Shit, kounya lavi Jeff chanje, Jeff e kè nwè li ye kounya, tout bagay ap jwe, tout bagay sou kontwòl li. Pwoblèm. Antouka, m te tou gon bagay pou m di w wi. Ou kwè avanyè pandan mwen ansanm avèk ki Ashley, pandan mwen avèk Ashley chita la, ou konnen di kiyès ki pral sou nou la? Ricardo. Ti gason ap fè bagay Vanessa. Sa l te vin fè? Li ban nou misyon. Pou l fè kisa? Pou n al tankou al pran pòl nan baz Jeff la pou ba li. Pa okipe l non. Bon, nou gentan sou misyon pou nou di pa okipe l. Mezanmi. Nou gentan admèt avèk sa l di nou an wi, e n ap touche yon chèk. Antouka. Dakò, kòm. Santi m kontan la, bòs sa rele m menn, santi m pral gen kòb menn, pral touye moun menn, shit! Oh, dan devan! Shit, sa k gen la patwon? Poze, poze. Sa k gen la, sa k gen la? Ah, ou konnen, ou konnen menn, poze menn. Twò brase, gade, ah, ou konnen. Ah, ou konnen, ou konnen. Wè. Mwen se bala, li nan bay sa ye? Bay menn, man. Pa pale, pa pale. Mwen kòmanse pale, mwen kòmanse bon misyon la. Ou konnen, ou konnen, ou konnen dan devan ye. Ou konnen ti bagay sa yo n manje. Ou konnen dan devan toujou la. Toujou devan. Bay, gen, gen. M pral pale avè w, m pral pale avè w. M konnen dan devan ye, sa vle di yon antèn ou ye. Sa vle di depi w la tout bagay ap klè. Alèz monchè, ou konnen sa m jere. M bezwen ti eklèsi menn. Sa vle di menn yo, m gon misyon. Ki bon misyon sa ye? Sa vle di, mwen bon m pale avè w monchè. Sa vle di m gen 3 nèg sou misyon an deja. Sa vle di menn, yo, m bezwen katriyèm nèg la, se misyon ka danje paske m sispèk nèg la menn. Ah bon, ou konnen m gen moun menn, ou konnen m gen moun menn, ah. Sa vle di menn, yo, sa vle di m ap mete w nan misyon an menn, sa vle di menn ou la pou menn pou jere atè a sèlman. Sa vle di ban m kontwòl atè a menn, menn pou m ka fè nèg yo pote boure menn. Ay m konnen depi dan devan la, m ap klè kanmenm. Ah, ou konnen, ou konnen, konnen dan devan ka vò menn, nenpòt kote w ye. Men bon, sa ou konnen, ou konnen, ou konnen pa gen ba mwayen bagay sa, ou konnen fò ta jere mon ti bòs. A kiyès w al travay? Avè w monchè. Ah, men a Jeff w ap travay menn. A di menn yo, nou pa ka manke money menn. Ah, ou konnen, fò m gen lajan menn pou m ka manje menn, paske twòp mango plen vant mwen menn. Men sa, m ap met lajan, m ap met bagay sou ou. Alèz mwen. Ou konnen ou brase lari a. Ah, ou konnen monchè, ou wè la valiz mwen lou a mango la menn. Yo, m pral kot nèg yo la menn, m pral kot nèg yo la menn, m pral kot nèg yo la, m ap kite w la menn, epi menn, kan m jwenn nèg yo menn, epi m ap rele w menn pou ka wè nèg m gen yo. Nan devan. Anpil respè pou ou. Tout bagay mwen klè. Shit, gad jan m pral gen kòb. Shit. Mwen ka met kòb sou. Ah, ou konnen, ah. Yo, dan devan. Men pridan wi menn. Pa pale. Pridan, lòt semèn nan m ap fin sou ou menn.